Mesye oo, timoun se mizè m ap pase anndan kay sa la, tray m ap pase wi. M ap pase mizè anba Benz. M pa ka kanpe yon jan, m pa ka bwè dlo, m pa ka fè anyen. Tout sa m fè se yon pwoblèm. Mizè m ap pase tray. Guys, m pral ban nou yon ti blag. Pa vin bay koze la non, tanpri. Tanpri. Koze yon ti blag. Pa vin kòmanse la, please. Moun yo se moun pa m, moun yo se moun pa m, se future daddy yo. Ok, al lage koze la pou fè yo griyen dan sou mwen. Ok. Yon ti blag m ap bay moun yo. Yon ti blag w ap bay. Ban mwen egzanp yon bagay. Cheri m pa gen tan pou m nan kapte ba anyen. M pa gen tan pou m nan kapte. Ban mwen egzanp yon bagay ki fè madanm ou pale anpil. Ann soti nan sijè sa, pale anpil sa. Ok, ann soti nan sijè sa. Paske mwen m pa gen tan. Ou menm, men bagay ki pi, ki pi, sa vle di pou w just chanje. Bon, malgre m konnen ou pap ka chanje l wi, but se moun ou ye a, se konsa w fèt, se konsa w leve. Yon bagay ou ka annik di, Ey, entèl, fè sa pou mwen tande. Epi ou just like fè l yon long story. Ou fè l fè yon long fwaz. Sa vin rann ke ou vin pale twòp. Men m gentan menm pa gen pwoblèm avèk sa paske ou konnen m gen 11 avè w 1 an maryaj. Sa vle di ke m gen 12 an ansanm. But m gentan abitye avè l. Sa vle di ke m pa gen pyès pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Bizou. Tande, pa bay tèt ou pwoblèm, m a ou renmen w konsa. Yon lòt ti bizou ankò. E pa pale ou pale anpil non. Sa se vrèman moun ou ye an. Lè w fè l, ou p ap konnen. Ok, ki, ban m yon bagay ki konn fè m pale nan reality show. Ban m yon bagay ki fè m pale. M p ap raple m mezanmi. Pou sa w fè tout pale anpil sa m raple m pale anpil sot fè yo. Non, e pa de yon bagay non, mwen di w ban m yon bagay ki fè m pale. Èske tout moun chita? N ap fè dyalòg nou pale, oubyen mwen just rete konsa mwen pale pou kont mwen. M pral ba w yon ti egzanp. Ok, ban m yon egzanp. Pa egzanp la, e ou di, lè nou leve, fòk nou lave veso. Sa a se yon ti bagay ki osi senp. Ok. Men si w di l yon sèl fwa, tout moun tande. Ok. Èske si moun nan te fè l, di kòm ou te ka wè m pale anpil, pandan m di tout moun ranje kabann yo pandan yo leve a? Si yo fin fèl ou wè map pale la mwen pale anpil paske yo fin fèl m pa ka kontinye ladann. M pral di w talè. E si yo pa fèl m oblije kontinye. Mesye oo timoun se mizè map pase anndan kay sa la tray map pase wi map pase mizè anba Benz m pa ka kanpe on jan m pa ka bwè dlo m pa ka fè anyen tout sa m fè son pwoblèm. Mizè map pase tray. Guys m pral ban nou yon ti blag. Pa vin bay koze la non tanpri tanpri. Koze yon ti blag. Pa vin kòmanse la please. Moun yo se moun pa m, moun yo se moun pa m, se future daddy yo. Ok al lage koze la pou fè yo griyen dan sou mwen ok. Yon ti blag map bay moun yo. Yon ti blag wap bay.